pa di bò wi. Sa k pase menm? A bon chita menm nan machwè menm. Ah man. Sa fè 2 zan depi m gen yon bagay k ap domine m. Sa k pase? Monchè. Men sa k pase m wè w konsa, di m non. Pa di m se yon moun ou gen ki mouri w ap panse avè l konsa non man. Non, se pa pwoblèm. Non, se pa pwoblèm nan sa, Dave man. Ki pwoblèm ou? Ou pa remake, sa fè 2 zan m ap manje anndan kay la m chèch? Se ide w met sou manje twòp, pase w se yon nèg ou pa vle wè manje a je. M panse se sa k fè, pase manje depi w mete ide w sou li twòp papa. Menm si w ap manje chak jou, li pap fè anyen pou ou non. Ah monchè. Se pa pwoblèm nan sa menm. Ki pwoblèm ou? Se paske m toujou ap mande tèt mwen, dènye grenn moun ki gen pou mouri sou latè a, kiyès k ap pote l al antere? Ou tande yon istwa? Ou tèlman pa gen anyen pou fè, gad kisa w ap panse ansanm avè l. E byen w twò byen. E byen w twò byen. M fout kite w la tande. Ou di nèg la yon gwo bagay konsa wi, li di w o se anyen w pa gen pou fè. Ou konprann? Li p ap panse. Se paske l pa moun k ap panse. Mwen menm se moun m toujou ap panse. Mwen m ta renmen konnen vre. Se yon reyalite. Gen moun ki pa janm chache konnen. Mwen m ta renmen konnen. Dènye grenn moun ki gen pou mouri sou latè a, kiyès k ap chante antèman? Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen espere nou anfòm. Mezanmi, m vin kote nou la pou m di nou, pou nou di m kòman nou wè bagay yo. Èske nou satisfè oubyen ke nou vle pou n travay plis? Ap gen pi bèl bagay toujou k ap vini, men se nou menm k pou ankouraje m pou n fè sa posib. Se nou menm k pou ankouraje nou, nou konnen bagay yo pa osi fasil, men m panse ke si nou ede m pataje, nou kòmante. Bon, lòt bagay m renmen nou fè anpil, nenpòt jan l ye a, pote kritik lan. Kritik yo ap itil mwen anpil. M panse ke pa gen anyen w ap fè nan lavi pou w pa jwenn kritik ladan. Se sa pral depan de jan w pran kritik lan, li gen dwa pa fè enpak nan lavi pou fè siksè w. Men, mezanmi, ap gen pi bèl bagay k ap vini nan twazyèm nan. Motive, motive, pataje pou n kapab jwenn pi bèl plezi k genyen an. Ap gen plezi e ap gen nouvo moun pami nou. M swete ke nou ba. Sa k pase menn? Sa k pase? Kèt menn. Ah monchè menn, ou deranje m menn. Ou pa wè se avèk fanatik yo m ap pale menn. An videyo w ap fè la a? Gad on tenten mesye, gad sa misye fè m. Eskize, eskize fanatik yo. Moun nou pa t konn wè a, li, nou wè l jodi a, se Ti Bòy, fanatik nou an. Men kisa w ap di yo la? Se Ti Bòy m vin salye. Kouman m pran w la? Yo konnen w? Kouman yo fè pa konnen m nan? Men kisa w pase vin di yo la menm? Sa m pase vin di yo? M vin di yo pou yo pase abòne ak chanèl Detèminasyon Bivèli a epi pou nou ka jwenn vab. Apre anyen ankò. Ah, yon bagay serye w ap regle menn. Wi monchè.